chwal wi. Hey! Enben, ki bagay sa ye la? Epi menm pa manje. Sa ki la, ki la, kouzen? Oh, kouzen ou la? Ah, m poze wi. Ou poze wi? Kouzen, m tèlman manje, vant mwen rèd. Sa ki ye? M tèlman manje, vant mwen rèd. Epi mwen kouzen, mwen grangou la, kouzen, m grangou anpil la, papa. Oh, kouzen! Ah, monchè, ou ranse, monchè. Bon, kounya nou sot manje menm. M tèlman manje, m soule. M kouzen, m pa ka sou kouzen. Talè, talè. Wè, m kouche sou vant baz. M tankou se mabouya, li depi m anlè m pa ka, tèlman vant mwen gwo wi, m pa ka dòmi non. Pandan se tan mwen menm m ap peze vant mwen avèk grangou, m grangou. Ou anraje monchè. Sa gen kouzen gen pa gen bagay kouzen mwen, m ou kòm ou di vant ou plen ou pa fè manje ankò, mwen m pa fè manje ankò monchè, jis demen oswa pita menm. Ki bagay demen sa monchè, mwen m grangou nan demen monchè. Oh baz, non monchè, non non baz. Mwen poukisa m ap travay menm? Ti gaz la tou pa anpil monchè oh. Li ta fini jodi a, ou konnen, banm di w, banm di w, banm di w kouzen, tande m byen. Pale non. Ou konn kowona bagay deyò, anyen pa ouvè la, pa vre? Wi, m konn anyen pa ouvè, men fò m manje. Kounye a nou fin ti gaz sa la, bon si nan nwit la nou grangou pike nou, oswa demen nou leve pou nou fè yon bagay le maten menm. Sa vle di kouzen, gade, ou vle di m konsa tankou m pa fè anyen pou manje ankò? Ooh, kouzen, men vant la nèg pa m, tankou se yon fanm vant gwo, m ap boule l. Kouzen, kouzen, m antre kouzen. Ou antre? M antre, m anndan. Enben m la kouzen, m la. Enben degaje w. Woy, m pral fè rechèch nan bib mwen, m pral la. Ooh. Ay, kounya la nèg fin manje, nèg bèl. Depi wè w fin manje w bèl konsa, se sou entènèt la w moute, w ap navige. Monte sou Facebook la la, m wè sa k ap pase. Men koze, men koze. Enben bagay sa se verite mezanmi. M wè tout moun ap chache pye cheve nan bib. Jan yo di a genlè bon vre wi paske menm wè pastè pataje l. Yo di wap chache nan bib la wap jwenn yon pye cheve li bon pou kowona. Depi pastè pataje l bon koze. Ay m pa pastè sa bon koze nèt li bay. Chache rale bib mwen m wè. E map chache map chache ak pasyans fò m jwenn li. Ah, map chache la map chache ak pasyans fò m jwenn li fò m jwenn li menm. Fò m jwenn li fò m jwenn li jodi a menm. Eh eh pastè a di nan Efezyen wap jwenn li. Nan Efezyen. Nan Efezyen, m sonje Efezyen se la. Fòm jwenn li. Mwen la non nan non nan. Papa. Ok! Nou jwenn li! Nou jwenn li! Kouzen nou jwenn li! Kouzen nou jwenn li! Eh nou jwenn li! Nou jwenn li kouzen nou jwenn li! Nou jwenn li. Bon, sa w tande kote nou jwenn li la m pral bouri l. Kouzen! Kouzen m te kouzen nou jwenn li! Kouzen! Kouzen! Se kouzen m genlè pa konnen si m jwenn benediksyon an. Kouzen nou jwenn remèd pou kowona! Kouzen! Se kowona, kowona, kowona nou jwenn remèd pou kowona! Nè boule m, maladi sa k ap fè raj nan mond la, nou jwenn konnen bout ou. Konnen bout ou nou jwenn ou, kouzen nou jwenn li! Kouzen m genlè ap dòmi mesye. Oh kouzen! Dat m ap rele w la kouzen? Sa ki kouzen, ou fè espageti a kouzen? Kouzen nou sove espageti. Ki espageti sa? Nou sove! Kòman nou sove a? Nou sove! Kòman nou sove a kouzen? Nou jwenn remèd la sou Facebook la kouzen. Remèd kisa? Remèd kowona a. Fok ou pa chache nan Jenèz, nan Efezyen, nan Matye, nan Mak. W ap jwenn yon branch cheve depi w bouri l kowona kaba. Mesye kouzen ou pa fè la kouzen m konn se espageti w ap fè la kouzen. Ki espageti sa kouzen? Bon tenten mesye men. Pou remèd kowona k ap tiye moun. Ay fout. Nou ka manje espageti a chak jou. Ay fout. Kouzen m antre nan bouyi pral satan. Rete.